On ti inosan ye, nèg. Pa bat kò w twòp, monchè. Dayè ou konnen nèg m nan, sa w vle fè a, li p ap ka pase. M inosan? Enben, men granmoun. Wè, e kounya ou leve lagè. Bon, m pa t sou, kounya ou leve m nan nich an. M wè, m te di m ap pran medam yo anvan, wè la, nou nan lagè ande, nou nan gè. Wè la, nou de a kay fè gè a. Prepare w, achte bal, met nan zam ou. M defon la, m defon. Fè sa w fè yon fwa, m defon. M defon. M poko prè pou jodi a, men nou gen pou nou wè. Si w ka mete m atè, w ap mete m atè, men si m ka mete w atè, m ap mete w atè. Ou konn sa k fè m pa pran w la deja? Se paske m pa la m fè moun mal. M pa la m fè kèlkeswa moun mal kote m nan. Anfèt, m t ap gentan fann tèt w la deja. Ah, monchè. Ou di sa, men se pa yon bagay. Ay di w ka fè, men pou mwen ou pa ka fè, men ou ka panse ou ka fè l, men pou mwen, sa yon ti tapaj. Yo, ala lan, ale, ale, evite. Ale, ale. Evite m, evite m. Yo, mwen m te kwak paske m gen bagay m ap jere nèt. Ya, pa gen chòz. M poste m la. Ya. Kòman misye kanpe konsa? Yo rekonèt mwen nèg, misye ap gade m konsa, sa w gen nèg, yo fè bal. Yo fè bal, misye ap gade m. Yo, ou pa tande pale de mwen nèg. Ou pa tande pale de Mègòt? Yo! Regrèt pa t mache a zam nan men. Pete tèt ou la, nèg. W ap mete l fè. Yon blag ou fè la, nèg. Yo, fè la. An palan de sa, medam, e m pa janm wè Jessica. Oh, Jessica, m kwè Jessica soti la li pase vakans. Pase vakans, ki kote? Oh, non, li pa ke Grenèy non, like, kot tonton l. Sa Jessica ap fè a m pa renmen l non, paske i te sipoze mete nou okouran ke li pral pase vakans. Kòman lè li pase vakans san nou pa konnen an? Men boo, li te di m sa, se paske li pa t wè w. Anben, si l di yonn nan nou sa, e nou tout te di sa. Se sa fè m t ap plis desann, m te plis desann kote w la pou m te di w sa, men malerezman m wè kè w te twò kontan, ou pa t ka pale avè m. M pa dakò sa li fè a ditou non, li te sipoze e lakay menm ki mete m okouran. O sa li ta rele m nan telefòn tou? Boo, kite sa, sa fini ok. Palan de sa boo, lè n t ap danse a te gen ti men se de ti mesye, men m pa ka wè kiyès yo ye paske m pa rekonèt je yo e m kwè Maygot sipoze mouri wi, fò l mouri. Oh! Apèn sa vin nan tèt mwen tou. M ta bay poze w kesyon an. Ki tire sa te ye menm? Pitit mwen. N ap danse nou tande pow. Epi de ti mesye kouri. Kòman bagay sa ye? Men mwen m tèlman sezi, mwen rete, m kanpe m pa jwenn yon mo pou m di. Pou di My God mouri. Wi, li sipoze mouri paske m kwè si yo tire se nan dèyè My God yo tire. Se dèyè nou My God ye. Ok, My God dèyè nou, m pa kwè se dèyè lòt moun li ye. Men banm Se youn nan nou i t ale pou te tire. Se sè w la k mete nou nan tout bagay sa yo. Si sè w la, sa vle di mwen, m ap sibi pou ou, pa vre? Non, m ap sibi pou ou. Kòman sista m nan? Ya. Si pa t peye My God kounya, ki jan n t ap fè nan kouri? Tande m tande w pale, w pale, gade m. My God ap toujou rete andeyò nou. Wi li ka pa fon anyen dayè se sista w ki te pale avè l, pa vre? Bon se dèyè My God ye plis ou di konsa li pase ti tan. Antouka mwen kòm m la m pa gen kouraj pou m pale paske m gen pou m ajan bagay pou m manje. Yo mesye, wè m di nou sa deja, wè nou kat ki kanpe la. A di nou chak la konn blage. Nou konn blage? Wi monchè. Pa m pa konn nan nou ka blage pase nou. Mezanmi! Ah men si mwen di mezanmi. Wè mwen nèg m nan. Mwen tann yon fwa pase la pou wè. M ap tou blage nèg m nan, m tou mennen la kanmè kraze yon fwa. Mezanmi! Mwen di mezanmi. Mezanmi! Gad jan nèg lan djèz mesye. Nan djèz. Yo wè ou piti. Pa bay de moutre w sa. Bagay ou poko janm fè nan vi w. Ban m pi fò pase w. Pi wò. Tann yon fwa m ap pase la pou wè. Ebyen n ap tann. Ebyen n ap tann. Ou genlè bloge nèg, genlè bloge. Bloge, m pa bloge nèg m nan, m pa bloge. M pa bloge. Tann yon fwa. Ou mal wi nèg, misye fè m. Misye di mal, tann yon fwa m pase la pou wè. Lè misye rive devan fanm nan byen danse. Wi, My God ta sipoze mouri. Paske pou lè kout bwa sa, Jessica te ba My God pou, a vrè di, pipi a te mouri. Ah men mezanmi, an fè l fèt. Men non, ban m di w, e sa k te tire a? Hein? Misye nou anfòm? Ya, nou anfòm. Tout bagay anfòm nèt, pa vre? Ya, anfòm. Yo pa mal pou reponn tou, pa anfòm? M anfòm. Ok. Pandan m chita la, n ap pale. Sa vle di nou pa janm wè moun lè m chita lòt bò la, nou pa wè? Ah, nou pa t gade sa, non. Ou te chita la tou? M pa t wè l. E sa nou gen avè m konsa nou fache konsa? Nou pa fache. Non, yon bagay nou t ap pale, nou pa fache. Ok, konsa gen tout bagay ye, tout bagay anfòm nèt, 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 nèt. Wi, tout bagay anfòm. Ok. E kòm tou m santi nou gen yon ti malalèz malgre nou pa vle di m ni, m gentan santi sa menm pou mwen menm tou. Menm si m wè nou pa vle pale medam, m ka konnen kisa nou gen. M konnen sitou pou My God. Oh My God, kijan w fè rekonèt moun sa? Bon, paske m kwè m pa yon sanginè kèlkonk. Menm konplo yo, konplo yo. Se sa wi. Kounye a, genlè se ou ak My God ki te vin tire nan dèyè nou lè nou te nan repetisyon, se sa? Tire? Wi. Sa ou bezwen fè? Nou te manke fini avè nou, se sa ou bezwen pou vin fini avè nou pi mal. Se pa vre. My God voye w. Ban m di nou, medam, wè mwen, m si nou tande pale de Fredo, pa vre? Fredo? Wi. Ah, m konn tande non sa wi. Èske pandan nou konn tande non sa, èske nou konn tande bagay mal de li oubyen èske. Non, nou pa tande li non, men ban m di w, mal la e pa nan figi w li t ap make. Pa nan figi m li t ap make. Non. Enben lojikman, nou pa sipoze jije m konsa paske m vin pale avè nou la. M kwè si My God pa vin pale avè nou konsa la. Bon, m vle fè nou konprann medam, nou pa bezwen pè, fè m konfyans. M la sèlman. Konfyans? Hey! Fè moun konfyans fasil konsa? Bon, men nou m pa di a 100 pousan, menm si yon 50 pousan nou ka fè. Yo, ebyen, men li, rele l non. Bon bèl timoun ap pase la. Nou pral wè, wè la. M pral demontre nou bagay. Hey, ti cheri! Hey! Hey, ti cheri, hey! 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 Mwen menm, m ka fè w konfyans a 20 pousan, men mwen menm m pa konn pou medam yo. Ok medam. Menm si, bon, menm si avèk yon, bon, menm si a yon 30 pousan menm, nou mèt fè m konfyans. Bon, ban m di nou medam, wè mwen, m pa la m fè pèsòn mal. E sitou, nou te ka ti sè m, gran sè m tou. M pa t ap janm vle wè mal pou nou, m t ap toujou vle wè byen pou nou. Nou mèt kwè sa. Ok, dakò. Mwen kwè a yon 25 pousan. 25 pousan. Bon, ou mèt fè m konfyans, mwen mèt mete l a 30 pousan kanmenm. Paske m kwè lè w ap swiv mwen de tanperaman, de fizik, w ap vin wè tout sa m t ap di yo. Ok, dakò Fredo. An pasan, e ou? Ou pa di anyen non. M te di w a 20. A 20, e ou? Mwen di a 25. A 25. Ok. Ou kwè se te gen 100 la? A mesye, medam, kounye a la nou kòmanse fè m konfyans. Ban m yon ti esplikasyon paske m santi nou pa anfòm vrèman. Esplikasyon menm? Yon ti esplikasyon paske. Pou le moman, nou pap ka ba w tout esplikasyon. Petèt lè nou wè yon lòt jou, n a pale plis sou sa. Non, paske nou pa menm fasil. M pa santi fasil. Ah, ok. Paske m vrèman se yon nèg m pa ka di m gen rayisman non, men m fè pridan. M fè pridan sitou avèk Maygot la, m pa konnen si se sitou pou Maygot bay pwoblèm, men sitou m konnen kèk bagay m wè nou pa vle di m. M konnen medam, menm si nou pa vle di m, m konnen. E medam, m ap fè nou konnen sa. M pwomèt nou sa, m la pou m pwoteje nou. Oh, M la pou m ede nou. Nan nenpòt sa nou te ka ye a. Bonswa. Wè m kanpe w la, se yon bagay m te anvi di w, men m ta jis vle pou pale anvan. An nou pale anvan. Non, m anvi di w m renmen w, men se ou k pou di m sa avan. Alò cheri, di m sa non, pale non. Kòman pale a? Pale non cheri, pale anvan. Ou pa konprann sa ou pa konprann nan. Kòman pale anvan? Si w renmen mwen, se ou k ap di m. Non, fò w pale anvan non, fò sa pou mwen. Si w pale anvan la, m ap santi m pi konfòtab, m ap santi m fyè. Ok, m p ap ka pale anvan. Wè la, zanmi m yo la, e ti m te gentan di yo m pran lagè pou yo la, fò w pale anvan cheri. Kòman pale anvan? Cheri, silvouplè, fè sa pou mwen. M pa di m se yon dye, m pa di m se yon dezyèm dye. M se yon lòm menm jan avè nou. Non, men ou son yo? Non, m pa youn nan sa yo. M se Fredy, dakò? M dakò. Achante Fredy. M ta swete nou al reflechi pou nou kwè nan avantaj nou epi pou nou met tèt nou ansanm tou, pou nou vin pale epi sa k gen an. Pou nou di m li. Dakò. Dakò. M te kontan wè nou. Nou menm tou. Pase bòn jounen. Dakò. M pa travay la pou m vin espere m vide. Ti gason, si w pa gen anyen pou w di m, kite m ale tande. Nah, yeah, yeah.